Bagay sa vin pou l touye m. Gon sèl lafyèv ki pran m. M santi tout zo kò m kraze. Men anlè a m pa ka moute non. Se anba a la wi. M fè 22 jou kouche la. Menm yon ti soup, se brete m brete pou m fè l pou m bwè wi. Men kouzen, si w di m sa, m t ap ba w yon ti soup lakay la pote pou ou si w ta rele m. Bon. Non monchè, m pa t bezwen soup lakay ou. Kiyès ki ta pral fè l ban mwen? Gèda? Mwen menm nan. Non, Gèda se yon pwazon rat li ye. Manmzèl se yon pwazon rat, se li fè m fè move san, pou Gèda fè kominezon avèk ti fanm sa, hein, pou yo leve 5000 dola m. Moun sa yo se moun pou ta lage barak pa kaka GNB pou fini avè yo wi. Non, sa se frekansite. Ou wè tonnè kraze m, vye vye ti mèn mwen John. Si Gèda, se pa avè w li te fè zafè. M t ap fè Gèda sispann manje lajan gason. Paske lajan sa, se pa sèl Joujou k manje l, Gèda manje l. Kouzen, e pa m pase se madanm mwen. Fanm tankou Gèda, se fanm ou pran zonbi yo. Ou pran zonbi yo pou mete yo kote, lè fini w ap fè lòbèy avè yo. Paske yo fout renmen lajan gason twòp. Depi fanm nan renmen lajan gason, l ap fè tout vye bagay pou lajan. M pale Gèda l pa tande. Pase Joujou sa son pwazon rat li ye. Ou konnen Joujou mete m nan zen avèk Gèda tou? Kòman l mete w nan zen an? Kòman l fè mete w nan zen? Men menm ou konnen m se moun ki pa pale, lè m sot travay, men m fatige m kouche. Plizyè fwa m rive ni, l ap sot benyen nan douch, se sèvyèt sou li, bagay ou konnen, l ap ban m asirans, l ap fè yon Ah, l ap ba w feeling, feeling lafam. Feeling lafam. Feeling lafam. Ou konnen menm tèt mwen fò. M pa pran nan kou sa yo. A bon se zanmi madanm mwen ye, m pa vle tonbe nan zen. Kwè se aprè m rete m gade mwen madanm nan vin kote fè gwo zen avè m, Gèda kite kay se pou tèt mwen menm. Gèda kite kay la? Non Gèda, Gèda m vle di kite kay la, m ap pale de Joujou. Oh! Ah ou twò fè m depale. Joujou kite kay la. Anben, anben, 5000 dola nan men l, 5000 dola nan men l. L ap fete. L ap fete. L ap fete. E sa k fè mwen menm m di w sa, John, si m pa t malad, si m pa t malad lòtrejou la, m t ap fè ni Gèda, ni Joujou peye sa. M t ap fè Joujou sot Ayiti sou de zago l. Lè fini, pou m fè l sispann manje lajan gason. Se Gèda di m l ap kite kay la, se pale m pale avè l mande l padon. Epi, ou wè jan Joujou fè bagay la wi. Li leve kite kay la, epi l fin leve kite kay la. Glase avèk lima. Fè pre yo bote l, yo al fin vale avè l, al glase a lima. E Bondye kounye a la, m ka pran ni lima a, ni ti mari a, fè jere lakay. Ah, men m di w sa, lanmò pa gen chans menm, ou toujou jwenn avèk pwazon rat menm. Pi fò moun ou jwenn ki pase nan vre tou se pwazon rat yo. Ah bon moun yo pa ka jwenn, m toujou di w sa, nan bèt. Moun se abitan gwo soulye. Moun se abitan gwo soulye pou yo. Men, Loulou ap peye sa wi, sa l fè a. Non, men, oh! Loulou ap peye sa wi. Eh, Loulou gentan kite. Loulou a ti mari gentan kite. Yo gentan kite? Wi! Mwen menm lanmè ankò. Men mwen di l ap gen madichon wi. Non, m t ap fè l, m t ap fè l, m t ap fè l respekte moun. Si w konnen ou pran kòb lanmè a, ou manje ladan l, malè ap rive w. E sa vle di ke l ap pa moute machin nan avè l ankò. M t ap fè l respekte moun, Johnny. M t ap fè l respekte moun. Monchè, kite sa tande papa. Nèg ap granmoun, se kòb, se pa bagay k ap rete, ou pa ka nan diskisyon bagay sa yo, ou konprann? Ah. Biyadesè, mwen si gon biyadesè, paske m pa gentan konnen lè m ap choute, m pa gentan pou m pran ti biyadesè m yo, se atis la ki sove m la jodi a, ki pran ti biyadesè m pou l ka montre m lè m ap choute. M pran moun yo, m pa gen moun ki pou pran m dèfwa. Thank you so much. Se atis Eva ki pran m la, e li ki nan kamera 2 a la, kamera 1 an nou ka wè lòt bò a, ki se top. Men kamera 2 a la, se Eva ki pran m nan behind the scene nan pou ke mwen pote pou nou lòt semèn lè Godnel fin lage. Yes, pa bliye map di mèsi a tout moun ki like page la, moun ki subscribe. So, pa bliye, tout otan ke nou subscribe, nou bay like, nou share video, sa banm plis ankourajman pou m toujou gen chans pou mwen filme pou nou dèfwa. Si m bizi, m ap ayè yon moun pandan m ap choute ki pou pran ti imaj yo pou nou, ki pou ede nou, e n ap kapab wè kòman nou gen fen, kòman nou rilaks nou aprè lè nou pa devan kamera, kòman ki manje, n ap kapab gen chans pou m wè fanmi an, lè m lakay mwen, a manman m, a girlfriend mwen, avèk tout lòt moun, kouzen, kouzin mwen yo, tout fanmi an. N ap wè kòman ke nou viv, kòman nou vla, lè n al manje ansanm nan restoran, lè nou nan lari, paske nou toujou ap vwayaje dèfwa, nou toujou ansanm. So, mwen swete nou ankouraje gade videyo yo, pa bliye like yo, share yo, subscribe yo, epi n ap kapab wè plis bagay, epi dèfwa ke m ekri sou yo tou, nou kapab wè plis bagay, epi dèfwa m met ti mizik tou piti sou yo, m pa met twòp mizik non, kèlke mizik ki te pase sou ansyen albòm mwen an, nou gen chans pou n tande kèk ladan yo, pandan m ap lage ti videyo a pou nou, se pa paske lè moun yo ap pale sou nan sèn yo, mwen plis fè yo lè m ap montre nou view kay, view lake, view tren k ap pase, e la m ti mizik yo tou piti pou nou, pou ke nou ka plis tande, pou nou konnen sa k te pase, kòman ke bagay yo ap vini. Nou bezwen monte subscribe yo, monte yo pi wo, monte yo pi wo. Ou menm ki subscribe deja, m di w mèsi. Ou menm ki poko subscribe, mwen di w mèsi. M panse on lè kanmenm y ap esplike w de kòman behind the scene yo fèt, kòman on de aktivite fèt. W ap vin youn nan moun ki ap subscribe, epi w ap mennen lòt moun. W ap fè lòt moun vin subscribe. M di w mèsi, mèsi, thank you, thank you, thank you. Mezanmi kòman nou ye, kòman nou ye, pa bliye, m gen yon video m nan krede bagay la rèd k ap soti le premye novanm, sipòte video a, sipòte video a, like and share, fanmi m nou ye, se aktè pa nou, sipòte m, sipòte m.